Frè m ak sè mwen yo, mwen salye nou nan non Jezikri. N ap selebre jodi a 32yèm dimanch nan tan òdinè. Sen Pòl di nou nan 1 Korentyen 15, vèsè 16 e 17, si Kris la pa leve pami mò yo, se pou granmesi nou t ap preche e lafwa nou an pa t ap sèvi anyen. Sen Pòl raple nou kòman lafwa nou nan rezireksyon an se yon bagay ki esansyèl. Se lanmò ak rezireksyon Kris la nou selebre chak dimanch, chak jou lè nou rasanble pou Lekaristi a. Men, li pa konsa pou Sadiseyen yo nan Evanjil dimanch sa a ki pa kwè nan zafè mò ki gen pou leve. Yo panse yo te ka pran Jezi nan pèlen, nan poze l kèsyon ki te ka fè rezireksyon an sanble ak yon bagay ki pa gen sans. Yo di konsa te gen yon fanm ki te marye ak sèt mari, yonn dèyè lòt. Kèsyon an se madanm kilès nan sèt gason sa yo li va ye nan moman rezireksyon an? Erè yo te fè se te panse ke doktrin rezireksyon an ta vle di ke moun nan ta pral leve pou l viv yon lavi ki t ap menm jan ak lavi li t ap viv avan li te mouri. Ebyen, Jezi, nan kèk mo, korije nosyon sa yo pou yo. Yo te genyen an apati de ansèyman Jezi pral ba yo, li pral fè yo konprann ke avan rezireksyon, nou te on ti jan enferyè parapò ak zanj yo. Men apre rezireksyon an, nou vin menm jan avèk zanj yo, nou pral sanse genyen menm, kapab di, menm espri a, menm bagay, menm jan nou konnen anj lan, se pa yon bagay nou ka ki gen yon kò fizik. Ebyen, frè m ak sè m yo, nou pral gen yon kò ki chanje, nou pral vin chanje. Ebyen, sibi yon devlòpman ki p ap sanble ak sa nou te sibi nan vant manman nou an avan nou te fèt. Ebyen, lè konsa, frè m ak sè mwen yo, nou pral konprann poukisa Jezi kite sakreman Lekaristi a pou nou. Lè nou resevwa lakominyon, nou ta dwe sonje bèl pwomès Jezi fè nou. Li di nou, moun ki manje kò mwen epi ki bwè san mwen pral gen lavi etènèl, e mwen pral resisite l nan dènye jou a. N ap pretann, frè m ak sè mwen yo, ak espwa, kè kontan, retou Sovè nou an. Epi nou di nan sòm repons lan, Granmèt, lè glwa w va eklate, nou va ranpli ak kè kontan. Kwayans nou nan rezireksyon an bay espwa ak kouraj ak moun ki te la avan nou yo, moun ki te devwe tankou sèt frè sa yo ki te nan premye lèkti jodi a, ki te chwazi lanmò olye pou yo renonse a lafwa yo. Sa te pi etonan toujou, nou wè kòman manman yo te mande pou yo te aksèpte lanmò a. Tou sa ka rive paske yo gen Bondye e yo gen esperans nan lavi ki p ap janm fini an, nan rezireksyon an. Wi, frè m ak sè mwen yo, ki sa nou kapab di nou menm ki ap viv jodi a? Nou gen pou nou leve nan dènye jou a. Se espwa sa a ki fè nou toujou rete kwè nan Bondye. E nou gen yon defi pou n leve tou pou anpil moun ki pa kwè nan kesyon rezireksyon. Pou nou, nou dwe, nou menm, nou pa pe di, nou pa dwe mouri kòmsi pou lafwa nou, men nou dwe viv pou lafwa nou. Se kouman egzakteman rezireksyon an pral fèt, sa li nou pa konnen li. Li nan mistè ki kache nan Bondye a. Men, tout nou menm, nou dwe sèten, jou sa a, li pral yon gwo mèvèy, paske nou pral pataje rezireksyon Kris la. Vrèmanvre, frè m ak sè mwen yo, Lespri nou ak kò nou glorifye nou an pral enpregne ak fòs bèlte e glwa ak imòtalite Bondye nou an. Men nou bezwen kolabore ak plan sa a ke Bondye gen pou nou an. Se poutèt sa, Kris la te vini pou l te kapab montre nou wout la. Se yonn nan rezon ki fè nou rasanble chak semèn oswa chak jou pou Lekaristi a. Se pou n ka sonje sa Jezi te anseye nou ak tou sa l te fè pou nou ak poukisa li te fè yo. Li te fè yo, se pou nou kapab retounen vin jwenn Bondye, se pou nou kapab tounen pou nou gen lavi, li menm li te premye ranpòte laviktwa sou lanmò a pou l fè nou gen lavi nan Bondye. Se yon bèl mèvèy, se yon bagay nou pa kapab konprann, men nou kwè li. An nou rete mache avèk Jezi, an nou fè Jezi konfyans, paske nou konnen se li k ap montre nou wout pou nou rive nan syèl la. Se pou Bondye beni nou.